konsey prezidansyel e gari koni pa ge bouch pou pale me podan tou de a batay fok mwen di ou yo gon sol misyon jovmel mwen iste pale negyo li te di mesye jona plage al pa bon pou peyi da iti non mesye, chak wosh nou tire sou mwen msemb le wosh la mpa tire le sou nou Se paske m vle Haiti chanje, oui, nan 79e Assemblée Générale Nations Unies, kote prezident Lula tap pale ansam avek gouvennement Haitien, epi e tou souet tou bouke les li volte de Lavalasse, te debake, yo te mette l deyot akouche. Mèdame, mademoiselles madem, madem, et messieurs, li di l pap chita ansam ak Lavalasse et l pap jam chita ak Lavalasse. batay nan peyi da iti, seponti batay ki piti titou. Me tout batay sa, makle ansama avek ou, gen yo group moun kap soufri, ki se populasyon Haitien nan, go lot group kap rejui, moun kap veye ki le pou yo debake nan peyi da iti, pou yo vin voler riches, pwiske moun ki ta supose la, kap fe estitisyon mache nan normal, kap kontrole chak bout teritwa peyi da iti, ap batay pou konen ki es kap dirije, ki es ki ge plis pouvoi, ki es ki ka di fese si fese la. Tout moun vle chef, me pi es moun pa vle prepozisyon soldat pou amelyore kondisyon difisil sa. Medan matmoazel, zemensye, mwen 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 mte dou sa, se pa bouch kabrit mwen mgenye. Men mwen di ou sa ankay ou lot fwa, Mwen senti moun ki leve nan gran lakou. Mwache, mwen. La jounen, takou la nouite. Mem si mwen kouche sou kaban lakou, mwen mwen. Mwen pa bezwen di ou anen ankon. Depi le konsey prezidentiyel sa te instale, mwen te di pep haisyen, mare senti ou. Mwen te di pep haisyen, li pa prive lwen nou, paske se sou yon komplol monte. Komplol akon ki es li te fet, Se Gifilip ki debake, soti nan peyi les Etats-Unis nan prison, apre ambasade Amerike nan peyi da Haiti te fin di, yon tranzisyon pa remplase yon lot tranzisyon, ge yon responsab binu nan peyi da Haiti te di, a rial aprete la jiska skye yo fe eleksyon, Gifilip pral leve chalea. Le Gifilip vinil deklare, 90 jou nou kapap chanje sityasyon sa ki gen la. Gen defason, moun kap kontrole sistem nan, yo kapap koresponde ansan mak nou. Men nou men, swa nou kite yo pase sou fiel nou, ou bien nou pase sou fiel yo. Se de chwa liye. Menem matmwazelze mensyen, Lèm zou komplo ki monte ya paske Ariel Henry te la, mèm si piti desaline tap fè manifestasyon, sa pat leve plim sou do Ariel Henry puisque Moïse Jean-Charles te toujou gen ministè an do gouvenman Ariel Henry. Sa pat leve plim sou do lè la valas paske yo te toujou gen ministè an do gouvenman Ariel Henry. Mem si yo tap plenye kesyon insekirite problem patati patata, moun pati santi goun mouvman kap fet vreman. Paske arte ya, yo pren pos yo divize, me antre yo, nan no chan motel, yo nan bay lot vizit, yo aranje yo pou yo deshe piye peyi da iti. Se ambaje nou tout kotej Ariel Henry, te gen plis pase 30 masjine tap defile rentre kay Aristide. Eske sak ta pase a te fe responsable aval asmal Par rapport avek populasyon ak ap soufri non pe pa isyen E devin monte sou sen politik la Lap fe manifestasyon rap le ou Apre ki krim ki fet nan pe ya pati politik sa monte Se apre asasina Jovenel Moïse E sak fe pati politik ede Pre al atire an pil moun E an pil la de yo se jen Ki ge kapasite, pa ge mati nan sa. Me rappele ou, faso Claude Joseph te kon ap frape Abinader jisk aske Abinader pral saksyonel, fure nol, mem kote ansama vek gang lap saksyonel nan peyi da Haiti. Li te semente Haiti pap tou neti la kou deye la kai la Republik Dominikene. Rappele ou. En te kroe nan li. Pou nou avanse, me chè ou kompatriot, Claude Joseph Sapo de l'Premier Ministre Prezident Assasiné, li pre l'zou li mèm, li pre pou l'mouri pou Prezident Jovenel Moïse Chouen Jistis. Hmm! Tout sa, se te parol pou fè moun dodo, pi yo te ka kampe pati politik yo. A se jounen jodi ya, ni Ede, ni Lavalas, ni PHTK, ni Petite Desaline, se 31-21 mèm te yè yon, Kabri Tomaso, même plim, même plim à haïtien. Eh bien, mes chers compatriotes, Edete annoncé la mobilisation pacifique pour jeter Ariel Henry. Mais là qui Philippe débarqué par rapport avec déclaration que la fait, façon la pouvrizie population nan ki complot que le grand peuple haïtien. Nous prenons le saisi, Pendant, Claude Joseph, t'as dit, manifestation pacifique pour jeter Ariel, ne pour que mon gouvernement, tombe avec manifestation pacifique. Et Claude Joseph, comme ça, puisqu'elle était dans le mouvement 184 en 2004, frère et bien aimé. ce n'est pas une mobilisation pacifique qui t'a jeté, Aristide. Pas de ma tête nous menti là. Et pendant la la mobilisation pacifique, dans la radio, et la télévision. la prezante Ariel Henry kom om de konsensus, om de wot kultur, bon kiltive konsal pa bremet an, epil pa jons, ramase pa ket mil kite sa, tout se blofe, for kompare an yow frezise. Po nou avanse, pap ge transisyon nan transisyon, sak di woy ap fe manifestasyon pasifik, tout se blofe, kom etan done, yo woy ki fil li paret blo, populasyon an, revolisyon, moye chachal di ket, Mpap ki te misye vin okipete riyan, li flou pou lantran ba avant li, yon fason pou l dekababa sasine li mwen saba vek ti Claude Joseph, men sa pa pase. Nan se jounen jodi ya, nou patan de mesye sa yo, fason yo tap kodase nan peyi da iti, sou a riyan lan ri, pan se bagay la bon pou yo pe pa isye, kle. Ebyen, pou kontre kare gi Filip freze se, mesye politisyen sa yo, yo aranje yo, yo ale nan kare kom, fe propozisyon la van lasta la sek, la Claude Joseph a la set, ok, e pi, kari kom di en en, lo ap manke, si nap divize l fol ka fe to alo, li met desu li fe nef, e pi li di, degaje nou instale nef prezidansa. Ne ki yo aranje yo yo di, e pi apre chak se mwa, go prezidansa ka pase pou fe ti kout nan tet peyi ya. Me sa ki te monte ya, Fra se se biene me, se pa biye, la valas biye ak PHTK kon sa. Je ne jodi a mwa gemoun kap di m, la valas PHTK. Pe se menm vo le, se menm yo menm nan. Yo ta ranj yo moto komplo sou do peyi da iti. Jodi a le wap to de batay kap fet ant la primatur e la prezidans, oui la primatur, se PHTK kontro le menm. Le yo tap monte CPTA, se, se menm yo menm nan. Mpa ka di sa bon sa pa bon, tout se menm yo menm nan pe pa isyen. Ok? E mwen kounyan la, tout mani get sa yo, tout komplo sa yo te monte, se sou do yon moun. Me, sa ki te fet la, se pat la van las ki te pren konsyans, se pat PHT ka ki te pren konsyans, se pat EDE ki te pren konsyans, ni bitit de salin. Meten ansam avek tout lot parti politik ki ge ansyen minis, ansyen palman te la dayo, ki te pren konsyans, ki te di, monsye, anishita lak. nous pour nous faire bagay choses pour nous retirer payer à la situation. Non. Son complot monté par haïtien par rapport ensemble avec un lot qui débarquait, yo que la façon, l'ap mené bataille, modèle déclaration que l'ap fait, yo la même ligne ensemble avec yo même qui n'a pas ya, qui était déjà dans le gouvernement, jovenel moïse, jusqu'à assassinat, traversé, tombé dans Ariel Henry. Yo dit qu'elle... Jan misye ap frape la, misye ap vin prebel la nan men nou. Nou pap kakebe misye. Nou kap ap toujou gen ti diferans, men misye, an mè tèt ansan pou nou maron komplo pou nou touye misye, epi pou nou kontinye fe men bagay la sou populasyon an toujou. Bref. Frense sa mè ne mè, batay la komplike toujou, lor ale, sa gen yop fejounen jodi ya nan peyi da iti. Jovenel Moïse te pale yo. Jovenel Moïse te di yo, Monsie, chak wosh nou voye sou mouen. M hm. pa tirel sou mou, m sanblel. Me, pe pa isyen, le wap gade litij ki genye, sav le kontrole, sav le kontrole, sav le selik pou chit ansam avek les etranje, bon kon kou fe foto kap fet nan pe ya, Men pabli ye, tout moun sa yo yo di yo batay pou ki peyi, pou Haiti. Men la nan la koupoto pres kote yo ap vole, kote yo ap deshebi ye, pou peyi yo di yo ap travay, pou peyi yo di yo ap batay la, nanmen yo tout minister ye, travo publik, sante, etc. Voye jo gade potay le Ougan. Sa se kek sitwoyen kap pale, ye vide yo gade. Nan, te inodenet. Eta potay le ogan, freze se. Me eta potay le ogan. Konsey prezidentiyel nan jou pase o deke se, e milyar de gout pou propte. Magali abitan panan la ri ankon, sureman la jan fini. Ou bie pou sal tapese e fe travay prendevan, yo pa bali job la, yo swazi kite sa. Me, me pou ki peyi yo batay la? Me pou sa yo tout ap batay pou ke mou, se mwen menm pou l'internasyonal wey, se mwen menm pou yo apre la goj, se mwenk pou ap pase lot, me pe yi ya. De fwa, fre se se, te dem bien, kon ge defam, defam kap batay pou yon gason. Defam sa yo kap batay pou yon gason wey. Sa vle pou l'pouve lot la se mwen menm ki ki kontrol neg la. Lot la bataye pou ke se li menm ki ge kontrol neg la yo pa ka antan yo. E pi neg la menm o bon slip, non l pa ka jwen pou l met sou li. Se Haiti sa wè. Me Haiti pe pa yisyen, politisyen bataye la. A kelke kilometre, pale nasyonal. Pa lwen dirijen yo kap kuri monte, kuri desen, mare komplo youn sou do lote. Sa vle seli menm ki pou devan, lot la vle seli ki pou devan, tout nap goumen. Epi, me peyi nap batay pou li ya. Me sa nou reprezenti ya. Ok? De fom yo ap batay pou negla. Yo nap mare komplo sou lot. Yo bliye fe manje pou gason an. Gaz ap touye negla ou pa den. Yo di negla yo remen. Pande yo di negla yo remel nan, negla ap chèchon pantalon pou l met sou li, li pa kajwen tout chifonè. Pande yo yon di, se mwen mèm ki pou ge kontrol negla, ou mèm, an kokon ratouye, etc. Pande lot la plave rad la l batay, li met tek loroks la dan, nan rat negla, oui. Li met tek loroks nan rat negla. Poul pou ve negla, man zè ap gate rad li. Se sa politisyen yo fè, Se si yon di lap fon bagay pou Haiti, pou l pouve ke lot la pa Haiti lan ense li menm ki ka fe, li itilize geng pou l kraze, pou l brize, epi apre. Fwa konen, Haiti ou di wap batay pou li, lot la di wap batay pou li. Sa san pou nou mette pou nou fe peyi avanse. Men pwene yon di lap fon bagay pozitif, lot la di map kraze l pou yo pawel pase, se mwen. Mwen pou yon wè devanse nan se, mwen, kelke swa koto pase pou nou map site, se mwen k met Haïti nan nivou an. Yemye, lè wap ma rekomplo, lòt lap ma rekomplo, nou pa karantan nou, chak vle se o mem ki poubella, nou yon bap met ansama klòt pou nan avanse, epi mè, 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 mè intere ya, wè. Mè intere ya, mè Haïti ya, mè peyi ya pe pa isye, mè fatra, mè moun yo, mè dlo sal la, tout kanal bouchè, Les boutons de tout doux, il y aurait Son l'amour fatra. Pas la veine ou belle patte. Il oui, y maladie quand même ma, qui vous développer. Non, ma fait ça. C'est l'osail qui a eu maladie? Je ma femme pas. fait ça. Ok. Merci. Hum. Mm. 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 Akou bote bris. Ouwe, ouwe fatrasa ouk fe pil yo la, se vini, yo vini, yo retire yo nan troupe pa isye, ebi yo meteyo barigol yo, yo. okey? Le yo retire yo nan troupe, yo meteyo barigol la, ebi yo pa jam pase retire yo.

Nè frèche mèm mèm ta pronte. Frèche se bienèmè, mèm pitit mèm mèm. Pou mèm ta reprezentè peyi da iti. Pou mèm ta nou minister. Epi moun ka travè nan minister ya. Es pas kote mèm ap dirijè ya pou lè sal kon sa. Sa ve di, mèm son fatra. Mèm son dlo senti. Mèm son mal propote. Atop pou peyi sa nabata. Epi gade fatra, gade salte. Troa gout dlo. Pim pim tombe. tout pato prins getan inonde. A ve di, la vi nou son rigol santi, sevel nou se fatra mesye. Kote moun sa ou bral pase pou bo sekirite pe paisyen, ki te priye an brankantik, jovenel mo yis te pale yo. An pi moun bral di, sam genm si te nou jovenel kon sa, men tende. Jounen jodi ya, nap gade koma gang, ap kraze komisari ya. Nap gade kom an gang, me chèr kompatriyot, menase koupe kanal kap bayid lo nan departement la tibonit pou moun ou wouze la te. Jounen jodi an nap gade ti moun kap soti l'ekol epi pou l'bon plezir, gang nan rale zame epi l'vide ti moun la te. Me kounya la, an pa fe hipokrite. An foun ti bak, tou piti, sekan ki sote pase yo la. Pase ke, Moun yop gade situasyon jounen jodi ya. Se kom si son bagay ki fet du jour ou landmen. Se reten reten wak gang yo puse konsa. En, en. Gon moun ki pran san, ki pran tan, ki fabrike seman se la. I pran san, li pran tan, li metel nan sa chen. Li pran san, li pran tan, li plantey. pou mwenye di li si men divers gren li fe pepiniye a pepa isyen. E pi apre sa li distribuyel. Me kounya la, ou pa kadzim ou pral detuy produy a soumache a e pou kite piye yo kampe. Ou pa kadzim tou ou pral detuy piye yo e pou kite laboratou a kap kreye yo a. Pepa isyen, wè sa gang yo ap fe jounen jodi ya? sa pou kon chanm anye devan sa politisyen ou yo ap regle, ki te m eksplike ou. Nan epak Jovenel Moïse, oposisyon politik la, le SDP, le DIP, le VOB, moun ki te santi sa Jovenel Moïse tap fete deranje yo, paske map kli ansan ma vò, Haiti pa ge kourans 24 sou 24, zon metropoliten nan, Sentral Elektrika fwa pa inogire, se, politicien, c'est homme d'affaires parce que Dimitri Vop dit « Eh, eh, ce n'est pas possible pour e pou la population en gué courant, et puis moi-même pour ne pas toucher, il faut me à toucher dans la blackout. là. Il faut continuer à prendre ma 12 millions dans chaque mois. Si je venais le courant, eh bien là, monsieur, je ne pas Parce que nous avons dit président « Mentez, mentez, même s'il n'y a faire de la nous, c'est ici les Et e puis la gueule dans le pays d'Haïti pour faire des ordres. Il faut rappeler ça, Prese sebyenè -se -e mè rapple ou SDP, oposisyon politik nan peyi d'Haïti, te bay vitè l'om ansam avèk l'an mwa sanjou kat blanche pou ma chefe fè kidnapin nan peyi d'Haïti. Sè te pou ki sa? Sè te pou prouve ak kominote internasyonal. Sa, jounè jodi ak, swadi san ka bon sekurite ya ke Jovenel Moïse pa kapap dirije. Li son prezident ki e populèr, Li son prezidant ilegitime. Li son prezidant ki pa kapab baline pot nou vle. Ebyen, pa bliye. Po ke geng nan te kapab al fe kidnapin nan, folte jwen yo group moun nan klas politik la plus organizasyon do amoun, plus les oligak korompi, kometre do nen nou konen, politisyen ou se tchoul, le ambasadou, emye ki sak pase, yo toujwen kouvet si ya freze se. Raple ou ki deklarasyon lits ki tel te fe, pe pa isyen, baga la te telman byen planife, baga yo te telman byen fet, gang yo te telman alez, gang yo te telman asyre, lo nan po koka bayar si ran sa, okey? Bo kote politisyen yo, yo te telman alez. Yo te dedouet nan yon selme. Ok? Litski tel layo kidnapè 17 misyonè yo nan moua septem pou louvri oktob nan l'anè 2020 e nan mèm anè yo asasine Jovenel Moïse. Litski tel eksplike ke Côté les personnes qui ont été kidnappées hier, sécurité, peuple haïtien. La parole n'est pas venue comme ça, non. Il en sécurité. Non, parce que quand on kidnappé, pour chaque personne qui est là, un million de dollars à faire Un million de dollars, ça, il y a Ministère intérieur en même temps ministère. La justice qui représente pas l'idskitel djou kon kote moun yo yo en sécurité. L'anmois sans joue pas de jam gang. Comprenne bien de la fraise so bien aimé. et bien-aimé. Et puisque l'amo sans joue affilié ensemble avec Vite l'homme. Vite l'om, an de SDP e Fantom 509, pou kreye Fantom 509, l'omo san joute bay soldal. Finanse pare nol dib, rappele ou zeyan, paske apre asasina jovenel, tout bas ganyo plis bas politikyo, sou sel duri kap distribwe diri mongou. Ou vris yo, freze se bieneme. Ebyen koun ya la, pou nou avanse. Gen pou an mas yo te fe vite l'om. Ge promes yo te fe lan monsanjou apre asasina jovnel Moïse me ki sa wap beneficye. Travay sa yo wap fe ya men pou ki yes wap fe yo. E malgre kantite krim lan monsanjou tap fe nan la plen. Kraze boule, beneficye kouverti mediatik, radiozenit ayayay ay, man kebliye pati sa freze se. Men, kombye fwa te wek? Organizasyon Dwa Moun, pati politik RNDDH de Pia Esperance, te sotira pa pou denonsè salanmò sanjou ap fè nan komine kwa de Bougaineve. Se barbekyou selman te genk nan epok la, paske JPEP se te oposisyon pou krasè jovenel. Genève, yo di nou se PHTK, ou rap lòzè, fon met bagay yo kote lte yè. Et rappelons vous qui raison qui te fait en virer contre barbecue comme ça. Géroni Timothée qui te descend contre barbecue qui dit espérance besoin. Et c'est non pas qu'ici ça fréssait ça, l'inégio est toute façon en virer, Il y aura les corruptions, il y aura les rapports. Ils sont en train de banques fait qu'on est je venais déposer 5 millions de dollars chaque jour etc. dans en banque. Les Jovenel disent la justice etc mettre ben si malgré tout il dit pas reconnaître connaître ça tandis que c'est signant s'il mettait tout ça c'était pour capable destituer bien tous les gens ok eh bien là il y e a ça pas marché négurofonds gens Ils ont monté un massacre qui relève massacre la saline et eh puis barbecue en donne. c'est à partir de massacre la saline ça sa, il y le fait mandat contre Jovenel Moïse un président élu yon prezidant legitime epi kon juj ki pren san li pren tan pou l fo manda metè de prezidant e se manda sa 7 juyè ki pral rentre kay Jovenel Moïse ki pral asasine l pou tout bon me kote juj ki te manda sa li lalap vive nan peyi Kanada wi. me fòr komprende ke la boujouazite kouvril e non sèlman sa tou frese se biene me yon branche nan internasyonal la fek ouverti pou li la presta protejel fòr nou Nou, sak fe na viv situasyon sa la a jounen jodi ya, men mwa nou pa si pose kout. Vite la m eksplike pou kalite batay li temene bokote klas politik la e vali a boplo don kato tout moun ki tapre l'ombre ya ba jovnel Moizyo. Ok? Mashin ni kon ap brote moun soti taba ale naka fwayo pou al fe manifestasyon. Li ge ekip li ki ando kotej la polis. Ok? Senate bay kom, la nan la plen freze sebyen eme, 2000 uniform koud pou distribye. Tout sa se pou fe ki sa destabilize peyi ya, kras e brize par rapport anseman. De proje jovenel Moïse te genye, nou klesou sa. Pase se pa pou manti yo asasine jovenel, retire sa nan te tou. Si se pou manti yo tasasine jovenel, depi se negite la, tout ap mouri tou, fere sport. Se paske l te vle foun bagay pou peyi d'Haïti. E jo vnen l Moïse te dil, soti 2017 pou tombe 2018, bagay la te tet an ban an mil, me 2019, li di, e, eh, si m pa foun bagay, m ap pase mal. Li chanje fizil de pol. E rapple ou, manifestasyon ki te kon ap fet, kote kop Petro Karib e fok prezident ale, se pa rapon seman vek desisyon ke la pran. Imagin nou, pe pa isye ou se prezident, Et puis, ou pas qu'on trois jours dans le palais, vous avez dit que le président pour 10 millions contre 4 GA pour qu'on a fait 100 premiers jours comme président. C'est quoi l'histoire? Jovenel Moïse dit Eh, m'a pas compris. Yo pousse manifestation. Yo pousse poussé l'autre comme la monte 70 millions. Après ça, il passe à 150 millions. Yo dit Oh, oh, ça va gagner ça. Mais pour le passe à 150 millions, c'est 2019, où y a l'on pays Rappelez-vous, papa, ici. Yo te poussé l'on 6-7 juillet 2018, avant, oui. Parce que, nest là, l'a, dans la, la rue. Pour qui ça Pour déstabiliser. Pour dire, si gon président provisoire qui montait, la plus facile pour nous signer contre la KGA, nous, j'étais président. Et pour le peuple dans la rue, ouais, voyez allez couper coupez ou faites ma caca, je dis à côté, côté politicien, vous a bien passé. Eh bien, quand là, là, passe à 150 millions, je vais aller chercher quelques expert dans le dossier pour comprendre ça, bagaille là. A la fin, Jovenel vin sinye kontra pou 407 milyon dola kontra katje an an peyi da iti pe pa isye. Etan diske yo te di prezident, sinye l pou 10 milyon, tanda bien wè? Oui? Sinye l pou 10 milyon pou 100 premiye jou la, monsie le prezident. O vri zye nou? Ebyen, la tout de zot sa yo fet freze se. faut qu'on connait après 5 ans après 10 ans il y a une gros conséquences sur nous sénateurs, que on sénateur camper en radio pour dire comme ça vide l'huile huiles sous tête monde qui est-ce qui prend le vider les sous tête monde c'est pas des simples citoyens non mes chers compatriotes mais c'est des gangs y ont utilisé des gens y ont amené en quartier populaire pendant qu'ils ont dit camper des barricades c'est l'avenir et puis il y a bail lui là pour vider E ki eski pral pase nan wout sa? Se moun yo di wap defan, ka pepl a ye gare nan denye nivou. Ou pa ka di, wap, defan, moun e dwap vide lwil sou tet moun pou mwori. Ki mod de defan sa? E me chan kou patriot map kle ansan ma vò? De 86, oube si na pral pil, ouen toujou, de 1804, toube nan 1806, apre asasina. Jean-Jacques Dessalines pou mpi presi an sa ma vò, rive choune jodi a sistem nan pa fe gwo e fon, li toujou itilize menm fomil la, el toujou ba li menm reziltar. Ou pa ka di wap defan ni pep, ou pa ka di wap batay pou pep, pou sa ki pi mal yo, pou sa ki nan kat siye popule yo, epi sa ki pase me chè a kompatriot tan demye, wap di vide lwil sou tèt mon pou tou ye ki yes. Moun kap levek pral chèche la vi, moun kap deson nan kwa bosal, moun kap deson ki pral epotay le ogan, ki pral travese pou rentre nan sud la, pou al achete pou vin van, se yo kap mouri. Lo fin tou ye yo ki so di, tout sakri ve se sou kont prezident. Yon lot kampel djou koupe wout ! Ki eski pral koupe wout la? Se pa sem sitwayo nou pral koupe wout. Se gang wiyop angajek pou fel. Paske yo konen, si sep sitwayan paret woud, la koupe wout, la polis ka debake. Men si se geng nan kifel, li ge zam nan men, la polis ge zam li pap ka reziste. E pandan kout bal ap chante, wap tade nan radio zenit wap djou, populasyon wap defon tet li a man chet li e akwash. La polis ap tire yo kouri de el pou ta manti, se kout zam kap mare, se kout zam pou kout zam. Pendan yo ap fè sa, pendan yo ap destabilize la polis, pendan yo ap kreye fantom 609-1 dan la polis nasyonal, epi la pres li mèm ap fèl machè pou yo. Fok nou te rive nan kafou sa jounen jodi ya. Fon te konen len fin kras e boutè la, nou pral machè sou zingleyan. Se ambaje nou tout pep haisyen, nou te tende jounalist nan zeni tabdi. Mwen kapab fèn jwen zam, Mwen kapap fè nou jwen bal. Mwen kapap fè nou jwen lajan pou n'fout vaka bon bal mache sou komisaria. Jodi ale gen ap kraze komisaria. Mwen ap semente kris boulit mwen pe pa yisyen sa pa etonem. Paske si lè m'plante yon gren jou mou, li pousse l'fel yon ni bom detwa jou mou, ebyen, eh Lèm plante kalbas, ka li pa kaboum joumou. Se gren sa mpan lante a, se, se sa pou lbam. Ok, nou kles ou sa. E mi, nou pa kashi tan pran sa nou pou n'plante ensekirite, e pi nap tan la stabilite ki konten bral jen bagay kon sa. E se la map di ou pep haisyen, sa gang yo ap fe jounen jodi a, politisyen yo pi red, e pa panse n'kapab rezout problem, ensekirite ki la, san pa... pa se me pran politisyen nou yo. E pwemye moun nou supose atake, se le politisyen, paske la sekurite li psikolojik d'abor. Le kon politisyen ki kampe ki dzou kon sa, koupe wout. A vre, ki eskap koupe wout la? Gon? Le Steven Benoit di ou, apre tel dat si jovnel Moïse pa ki tepe ya, Sak prel pasen m pa responsab se sou kont li. Sa sa vle di. Le negla kampel djou kou jovne la le e sekurite kidnapin nap fininet. Sa sa vle di. E gang yo djou mi a ki yas yo te afilye pou fe kidnapin, yo te bayo kat blanche pou fe de zonla. E tout bagay ke le devan nou, minister ete rye. Moun ki nan tet li lit skitel di ou, vi te lom ki kidnap e. ensemble avec l'homme sans joue pas on côté comme si qu'il y problème y en sécurité comprenez ça et rappelez-vous négocier une mission pour mettre vite l'homme magistrat comme une tabar après assassinat Jovenel. c'est pour mettre ça au oui c'est pour mettre ça au et travail où elle a fait jour et c'est ça qu'on fait sous Jovenel Moïse pour la classe politique, qu'on y a là, tout y gang yo a qui Michel. Grand pile ki pas qu'à parler comme ça non, parce que c'est André Michel qui va manger. Mais faut qu'on André Michel qui a bon manger, n'est pas le travail qui fait comme là, c'est voler vole la voler dans l'État, c'est l'argent encore, c'est l'argent là pour faire développement, l'y li, li vole voler pour régler la pal. Fa komprenn kouwa? Mèdam matmozèl zè mèsyè, Eric Jean-Baptiste sak fèl mouri, pa la vèm. Sak fèl Jean-Baptiste mouri, jounè jòdia, lè wè gang nan, ta dè byen wè, oui? lè wè gang nan, ap krasè l'ekol, lap fon l'ekol, rapplon ki misyon neg opozisyon te bali, Sa vek de tou zoreyman yon mate nan premye okasyon m tap tande, pa dem brale l ekol, yon politisyen rele li di, paran yo, maken nou pitik yo anba plapye yo, pouk fe ki sa? Pouk fe ki sa li di maken nou anba plapye la? Se paske l ge groub nega me, lap di al tire tel kote touye, epi di se presidant ki voye touye moun sa yo. Prezident ap masakre pepla, yo mache touye ep yo dou se prezident. Jodi ya, jo vnen l Moïse pa la, bam nou vel nou. Sak fe paka ge stabilite, sak fe pe ya paka douz pou tout a isye, pou ki sa nap kouri kon sa, pa la vem. Jodi ya, le geng ne debake nou lekol li touye. Gang nan suppose jwen santos li, me fon pase pren klas politik la, fon pren politisyen yo tou, fon bayo sa yo merite. Paske gang yo kap fe model zak malonet sa yo, se politisyen yo ki antrene yo. E me chèr kompatriyot, 1994, Anderson Piba, 86, 94, 2004, se menm sa kap repete la ankon an 2024. Pas gagné qui change. Classe politique là ensemble avec système oligarque corrompu, plus blanc volé. yo, yo toujours utilisé yon seule formule parce que yo le même résultat. dit par un non, petit li en bas plat c'est parce que ou pral marché fisye yo, ou pral voyye moun fisye yo. Et le ou fin tiré moun sa, ou même ou fin fou ouay, président ou petit moins. Ki kote prezident ou ye pitit. Moun ki te di make lan, nou lan ba plap ye la. Sak fò pa ma chal pren. Se lik manje pitit wò pou fe kapital politik li. E jounen jò diyan nan piye verite ya. Pou kantite moun yo manje pou nou. Panon tenan la ou tapre lan mre yi fòk prezident ale. Pase pitit ou mouri nan yon sekirite nan dis nan dat. Jò diyan nan piye verite ya. Jò vnen nan piye mantil li menm kote l kouche ya. En twa livte sou l estomak li kap peze l. Petit wak moun yon wè pou ki sa. Se sakrifis ou fon sa mavel pou politisyen sa yowi. Komprende bie? Lo, senatèk an pe nan radyol djou kon sa, yon trenè kadav prezident. Li konè rive trenè kadav prezident pa osi fasil. Nan tèt populasyon an, pou l'fourel, pou l'montre ke prezident sa se pigwa kriminel ki te kapab egziste nan listwa peyi da iti, Li commencé à assassiner les gens. Pendant que a assassiné les gens, l'on e a assassiné les caractères présidents. Travail l'on a fait dans l'opinion publique. là, la, travaille a machine dans la presse 24 sur 24. Quel que soit le bouton ouvrir dans la radio, dans le pays d'Haïti, c'est un seul qui a parlé de Chauvenel Moïse qui n'est pas bon. Il y a une quantité de kidnappings pour vous faire, pour vous prouver que pas bon. Go kantite moun pou yo touye, pou yo pouvo ke moun sa pa kapab. Go kantite krim pou yo fè nan peya pou yo dzou, ebi fok moun sa ale. Li pa karet la, li se pi go kriminel, li se pi go asasen. Tadiske se yo mèm ki chitak biye planifiye afe yo ankon. Ok? Yo biye planifiye tout afe yo. Jodi ya, bom reziltan nou. Ouvri syo pou kompran.